sou la. Oh my God. Bebe, padone. Men, poukisa w oblije di sa, bebe? Paske telefòn Maken nan pa t sone vre, epi m just kwè nan sa l di. Ok, selibatè pa bon moun non mesye. Mwen menm tifi a menm nan kote zanmi men m pa ka kòm gon bagay m ap jere kanmenm m konprann wi. Kòm mwen mesye m kòmanse ap mache la. Tout bagay ap ok kanmenm. Oh, yes. Ah, M te fèk sou nou la talè a la, yo. Sa k pase? Sa w gen la menm, m pa ka konprann ou menm, mwen tris menm, sa w gen la menm? Yo menm, kòman w ka imajine w nan yon lakou, si w pa fè moun anyen yo oblije ap di fè sa w pa fè epi. Kiyès menm ki te Kote m rete an? Men ou fè yon bagay menm. Men non. Just rete, just rete ap mèt afè pa yo, y ap di m fè sa m pa fè. M twouve sa biza epi m just kite kay lan. Ou kite kay la menm? Yeah. Poukisa? Pa di m e pou Edou. Non, pa pou Edou, pa pou Edou. Ok, pa pou Edou because. Ou vle kite kay la menm? Yeah, m kite kay la. Because m pa ka aksepte m yon kote. Men ok, men ou kite kay la, men ki bò w prale? M pou lari a menm, pou lari a. Kòman w pral antre a baz? Yo, m pa antre anndan la non. Oh, m konnen m rive. Kòman w konnen? Gade la. Poze. Poze sa. Bon bagay m t al gade anba la. Yo, ban m di w bagay, kòm m wè w piti, pa poze w kesyon bro. Ah, yo. Èske w ka di m, èske, kòman w ka konprann lè yon moun renmen yon moun bro? Ah, kòman yon moun ka konprann yo renmen yon moun? Se lè moun nan renmen a moun nan. Li ba moun nan yon sèl kout manchèt voup. Epi sa konprann. Sa di, ou blese moun nan, sa di sa e prèv lanmou an sa. Konsa, konsa tou menm, si w gon zam tou, ou ka ba moun nan de bal menm. Ou ka montre moun nan renmen. Ah, de bal. Mèsi, mèsi Laklè. N ap ale. Dakò. Bon mezanmi, sa m konn nan lanmou mesye? E ti nèg la vin la pou l antre avè m nan bay afè lanmou. Lari a deyè sa. Yeah man, e jan m di w la, m pou lari a because m pa ka aksepte moun ap di fè sa m pa fè man. Ok. Monchè, ban m di w, m pa ka kite w nan lari. M ap viv lakay la pou kont mwen, manman m pa la. E avèk yon sè m, sè m nan pa la tou, li soti ansanm ak manman m. Yo pa isi. M ap viv nan kay la pou kont mwen. Ou pral nan kay la avè m menn, oubyen akonpanye m nan kay la nou de menn. Paske pafwa lè m rete m pa fè anyen nan lari, m pè lè dòmi menn, n ap byen ansanm menn, ok menn. M eseye pale avè l, m eseye konprann ou tou because si w lakay ou an pou kò w pa gen moun ki panse k pral respekte mo bon an, but Non, w oblije ale. Yeah. Ok? Men, m swete ke, m swete ke lè m anndan m pa gen okenn moun k ap respekte m. Non men jamè, m pou kont mwen menn. W ap manje alèz tout bagay ok menn. Anben leve n ale menn. Bonswa. Wi, sa w genyen? Sa m genyen anpil. Tankou kisa? Mwen m pa ka menm mete l deyò. Oh! Kote rad ou? Bon, m pa t panse m t ap kraze w la, paske m pa ka m kite rad mwen. Ou gen menm pwoblèm ansanm avèk Beyonce wi? Ya, moun lakay yo t ap bay moun dezòd lan, ap fè menm fòkè a, yo deside pran lari an. Ebyen poukisa e nan menm moman sa yo pou moun yo pran pwoblèm sa yo tou? Ok. Odi, odi. Kote w prale menm? M nan lari a. M nan lari a, ou panse mwen pa l fè kè m pou nan lari a? Ke m nan menm pwoblèm, men m pa p fè sa. Ou vin met nan lari a avè w non. Ok, non. Nou gen menm pwoblèm, se zanmi m ye deja. Kòm li se yon fi, men m se gason menm. Si w pa gen pwoblèm, l ap viv kay la nou twa. Pafwa l ap fè ti manje pou nou, l ap fè bagay sa yo. Ey poko. M te di yon bagay la, e zanmi lakay la, epi Fò pa ta pran tan. Nou pa pote. Fè manje, nan vin manje, fè manje, ok? Pòt mwen tou ouvri. Wi, pòt la ouvri. Ah bon? Jan manzè te fè m kwè nan li menn. Non, m pa kwè manzè ta fè m sa non, men. Anyway, m pa oblije bay tèt mwen pwoblèm pou sa, men. M p ap kapab. Oh. Depi aprè m pa manje, m pa santi m grangou non. Oh! Non, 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 Pwoblèm, men, gen pwoblèm. Pa bon menm. Sa la fanmi, ou pa di, non, non, fanmi, di fanmi. Pwoblèm menm. Sa la. Ou pa konn tifi a te kite m menm. Sa m di konsa? Jan m te wè nou damou bagay sa yo. Non, manzè m pa antre pete nan bouch mwen non. Ah! Fò men sa. Kòm tout fanm pa menm. M pa fè w konfyans non menm. M pa fè w konfyans non baz. Manzè di kwa m pa t konn fè anyen pou mwen. Wè sa yo menm. Bon, m di w, m di w la. Monchè, ann vire sa. Sa m te di l ou pa trè enpòtan. Ou konn wè de wi, fanm mwen anpil la. M konn wè de menm. Ni li menm. Fò w konn wè de mennaj tou. M konnen yo de, yes. Bon, m ba w istwa. Toulede nou jwenn, toulede nou nan lari. Yo la, yo toulede lakay mwen. W ap ede yo. Toulede. Kounya la, ou konn sa ki la? M pral jere may mwen la. M pral jere may mwen nenpòt fason la m ka pran fanm. Yes, bon, mwen se youn, men fò w konnen lanmou pi fò menm. M konnen, men. Li pa difisil baz. Men, ou pa konn mwen konn nenpòt fason. E bon, sa tèlman renmen misye, m ta pito soti lakay ou. Pi e sou kont mwen wi, sa m di sa wi. Donk, se sa, se youn, men lanmou pi fò ke tou menm. E ki sa? Ah, men monchè. Sa ka rive w men ou panse pa t lakay ou a ka pran nan men misye poutan li pa vle sa menm, li pito met kò l deyò lakay ou a menm. Yo men si moun nan renmen moun nan menm, pa si moun nan gentan renmen moun nan pa gen anyen ki ka fè kòmsi li bliye l non menm. Li ka pito dòmi nan lari avè l baz. Sa men, m ap jere. M ap ede w, m ap ede w jere sa jan m kapab baz men lanmou pi fò ke tou menm. M pa kwè, m pa kwè. Anben antoulèka zo, m pa vini. Ann deplase nou menm, ann deplase nou menm. Kote n ka fè la? Ann desann anba menm. Mwen pa bwat pwoblèm mwen kounye w ap fè m mache menm. Bon, poukisa moun lakay mwen mete m deyò pandansetan m pa fè yo anyen? Kòm yo toujou di nan lavi, gen kèk moun ou wè ansanm avè yo, yo pa pran anpil tan. Antouka, bon m al jwenn dèyè sann nan. Sa Maken poko ka vin la? Kote Medouze te fè al ye? Bon mesye oh! Wè lavi sa? Mwen te di konsa m pap janm ret a moun. But, men m te fè yon erè because m te konn sa k lavi an vrèman. E fi sa tèlman fòkè, nan menm moman m nan pwoblèm nan e nan menm moman mennaj mwen nan pwoblèm. Oh Bondye. Antouka, fò m fè tout sa k depann de mwen because m pap fè vi m ka maken nan la non paske fò m sòti paske m pa alèz. Byen ke m poko mal viv avè nou men toujou la pou yo. Petèt m pap janm ret a moun. Epi la menm. Wap bay tèt ou pwoblèm konsa menm. Map tann ou la lontan menm. Kisa pou bay sa menm? Talè, talè, talè menm. M pap ka ret kanpe non. M ap dèyè chèz mwen. Kot Maken? Non, antre bon, bon antre deja. Gade. Kot Maken menm? Kot Maken? Maken pa la non frè. M chita wè isit la. M ap tann ou lontan menm. Sa wap bay tèt pwoblèm konsa menm? Lavi pap fini non menm. Lavi pap fini non men fò eseye imajine sa tou man. Menm moman m nan pwoblèm nan, e nan menm moman mennaj m nan pwoblèm. Kounya arive n ap vin dòmi ka moun. E fanm pi mare men, fanm pi mare kòmsi nan yon sans. Fim because men nan si bon kou oblije nan lè m gen pwoblèm nan, nan lè m gen pwoblèm nan e lè a gen pwoblèm nan osi. Kounya mwen menm, mwen menm ki te di m pap janm ret a moun man. But men lè sa m oblije pa jije tèt mwen mal non because m konn sa k lavi an. Wi, lavi konsa menm. Yeah. Lavi gen revè men. Nou te konn fè mal lò te timoun konn joure granmoun bagay sa yo. A m nan pwoblèm m ap pase m nan tenten, mwen pa posib non. Mal ou te fè menm? Non m pa t fè, ki mal m fè? Si w konn joure granmoun ou al tire wòch sou do kay granmoun menm, sa ka rive w menm. Sa te gen pou rive man, ok. M gen dwa trouve fason sa pou m ta tounen m pou ta rele w, sa k di pa pa fòt de li fòt nou kase men byen ke n ap soufri. Nou ka maken, byen ke n zanmi avè l lontan, bon m pa konn. Èske w panse rega moun nan ba w lè w fèk vini menm rega l pral ba w aprè de twa jounen? W a toujou jwenn sa yo menm? La plipa d'Ayisyen se kòmsa man. Maken, zanmi avè l lontan. Men ki bagay nou ka fè menm? Tankou kisa? A travay. E trè byento fò m al travay pou m sòti. Ah, gen travay nan peyi a pou nou ap mande pou al travay. M di w menn, gen bagay ou ka fè k ap pi bon pou ou menn. Tankou kisa? Tankou la menn, kòmsi men sa n ap fè menn. M ap mennen w yon kote menn. Yon kote ki gen lajan mwen k ap premye pran. Bagay yo ap twò fasil menn. Gen bagay w ap fè. Tankou kisa? Gen kondisyon men bagay sa pa pou mwen. Kote m ap mennen w y ap pale avè w de kisa pou fè. Ban m yon ide. Ok, m ap mennen w sòti menn nou pral ka yon moun pou nou jere bagay yo. W ap mennen m ka ougan. Ba nèg yo pran. E pa touye yo pral touye w non menn. Ou byen tou baz. Men fim zonbi m ap gade, m pa alèz non. Se pa touye m touye mesye, tèt mò ka ougan menm kòmsi pozo. Pozo menm pa lalwa menm bagay frè m. Dyab la di tout sa pou fè menm. Ap libere moun, pral gen pwoblèm. Non, m pa t ap ri, m pa t ap ri. Zo. Pa mete nan bagay sa yo non man. Vo mye ke m ka travay. Nou pral nan jèn, nou pral nan jèn. Byen si. Bondye pa fè, pa fè non. M panse men, m t ap jere w men, m t ap men, m t ap mennen w. Antouka baz, antouka mèsi pou konsèy lan. Man dat, w ap tann Y ap fè w gen kòb, y ap fè w gen kòb men w ap bay men. W ap toujou ret malere men, y ap mennen w ka ougan bay. Fè tout bagay men. Pwoblèm men. Pa gen menm dat sa misye di m l ap vini men. M pral lakay mwen monchè. Vin fè nèg di m ap vin lekòl la. Sa m ap fè pa gen kout deyò la. M pa janm wè dèyè. Oh, dey! Gen la. Ou chita, ou chita, ou pa gout nèg ka konsa fanm ba. Yo, de. M ap panse a DS, m di w nan moman la, paske m gen bezwen yon relasyon bro. Ah, monchè yo, ban m di w non. Sa w konn gen la? Sa gen, pale avè m, pale avè m bro. Ou konnen misyon mwen a Widoo a prèske akonpli la? Kòman? Tou le de lakay mwen wi frè. Yo mete yo deyò, tou le de lakay mwen wi. Kòman sa? Eh, Maken, sonje m pale w bro. M di w konsa. Chèche moun ki renmen w. Lanmou pa gen fòse bro. Lanmou pa gen fòse non men. Yo, sa k di w l pa renmen m? Maken sonje m pale w. Wè, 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 chak fwa w vin konsa, wè, de. Bon zanmi w ye, wè dwè zanmi w yo, kote m ale, sonje m pale w. M pale w, m pale w. Oh! M pa, nèg yo pa janm ban m bon konsèy ditou mesye. Yo m ta fè bagay menm pou m pran fanm nan, mwen renmen fanm nan menn. Yo damn man. Ok, bon m antre lakay mwen menn. M pa gad si m te dwe lakay, m pa gad kisa yo. M rete la. Kèt. Sa m pa m antre nan mè sa yo dwa mwen. Oh my God. Byen serye men m panse dòmi l ap dòmi epi n ap lage pou swa. Sa w vle bebe? M panse w ap dòmi epi ou menm w ap lage pou swa. Waw, m konnen m pa dòmi. Sorry, èske m ka ede w? Non, ale poze bebe. Poukwa pa? Non, kite m Pa gen kesyon. Pa kesyon. Hey. Hey, yes. La va. Non, mwen ale poze. Tete. Chè serye? Non, ou pa lave yo. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ale, dakò? Mwen prale. A toutalè. Pa kòman dezòd. Antouka m byen renmen sa. Vrèman m di non. Ah non, je sais très bien. Ou te sonje m vrèman. Sa m te vle di w bebe. Sa m te vle di w, san plezantri. M pa vrèman santi m kòmsi alèz byen ke zanmi m ye. Men, m espere ke yon jou l ap ban nou move jan kanmenm. Men, fè tout sa k depann de mwen epi pou m travay pou n gen pwòp kay nou. Youn nan bagay ke m ap panse, m pa ta menm fin pase tout mizè sa ansanm avè w pou ta vle. Ah, pa di betiz monchè. Ou panse ke sa fèt menm? Non, bebe, m pa panse sa. Ou pa panse li posib? Men nou se la. Ok bebe. Pa met sa nan tèt ou. Pa prese fin fè sa w ap fè a. Nou deyò. Sa bebe mesye, m panse l ap dòmi pandan se tan l ap pale. Sa te biza. Oh! Yes. E bon chita pale pou kò w. M fèk tounen la. Non bebe a. Ok, bon tan mwen. Sa w di w ap pale pou kò w la. Mwen moral ou pa janm antre man. Moun ta jan bagay. Ouais, ouais. Pa di m pa alèz, men m pa vle w toumante twòp non. Non, bebe a k ap fè m ri. E, kote, kote? Li anndan, l ap pale de seri veso. Mwen m panse l te kouche pandan se tan yo la. M vle nou alèz. Nou pa bezwen pè. Ou pa santi w alèz. Wè, wè. Jiska prezan, tout va bien. Men ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya. Ouf, Bondye. Bebe ap lave veso la. Èske pa fason sa menm pou mwen a Widoo te menm kote? Antouka, banm nan anndan m ap tann li fin lave veso epi apre n ap pale. Wi, m ap lave veso. M wè w yon ti jan tris. M pa vle kite pwoblèm nan lavi w. Ou alèz? Wi, mwen alèz. Kòman w ye jodi a? Mwen alèz, mwen alèz. Ebyen, antouka, bòn jounen, ok? Dakò. Bebe? Ki t ap mennen la boo? Oh my. Sa yo ka fin lave veso sa yo. Lage l, lage l! Sa gen nan bouch ankò bro? Pa gen menm bagay sa la pou yo ankò non. Sa ou koze la? Lage l! Sa ta pile premye. Sa ki sa bagay la l ap panse la? Kot sa fè la gentan kè li. Wè. Li bezwen pa fin lave veso. Antouka, m pral deyò, m pral achte yon bagay, epi aprè sa m ap tounen. M pral kote w. Si m ap byen konprann, premyèman l te di lage m. Maken anndan. Maken? Wè. Felisitasyon Maken. Sa w sa ok. E pou te fè kisa? Ou mèt kalm, fè sa w vle, w ap deyò, aprè lè m fè sa m ap fè a, ou rantre jwenn mwen silvouplè. Quel bel teyat. Wè, m ta tann a sa. Dakò? E m ap sòti, m ap sòti ak Wedou. M pa pral sòti avèw non. Aprè lè m fè sa. Wedou, go. Men Maken, m panse ke ou twò piti pou jwèt sa. Lage m!